E sitou non sèlman nou gen mizik men nou gen videyo tou. Nou gen pati mizik la kote ke yo ka jwe mizik. Ann di pa egzanp si moun nan bezwen gade videyo konpa, li bezwen gade videyo live, li bezwen gade videyo evanjelik, li bezwen gade videyo zouk, nou konnen Ayisyen renmen zouk, nou renmen gade videyo jomeken, kote li gen vle gade videyo soka. Èske anndan app nou an depi moun nan klike nan pati ki rele videyo, feature videyo a, l ap gen aksè avèk tout videyo sa yo, l ap ka enjoy yo anndan aplikasyon nan pati videyo a. Nou gen mizik, nou gen videyo. Wi, epi ankò m wè aprè ou te di movie tou. Vwala. Pou movie a li menm, pou movie a li menm, se pati premium nan feature a. Èske fò moun yo peye pou yo gen aksè avèk fim nan? So, moun nan ap gen posiblite kote ke pou gade fim kanadyen, fim fransè, fim ameriken, fim afriken, fim ayisyen. Y ap ka gade ansyen fim yo te konn gade yo. Ansyen fim lontan yo. Y ap ka gade lansyen fim tankou m ta di Languichatte, Papa Pyè, Papa Pyè tou? Jesifra. Sa fè lontan wi. Jesifra. Y ap gade tout aksè kote yo p ap gen posiblite kote yo pral nan chache, yo p ap pral nan chache, yo p ap pral nan chache. Y ap just kòmsi play youn, youn aprè lòt. Èske nou byen òganize pou yo menm kote ke yo pa bezwen al nan bay tèt yo pwoblèm, ki wè pa jwenn Papa Pyè, oubyen Languichatte. Anndan aplikasyon nou an, y ap jwenn tout moun ansyen sa yo ke yo te konn abitye gade avan avan. Epi tou nou gen jeu tou. Jeu a li menm, jwèt sa li menm se sont des jeux éducatifs ke nou kreye, ke nou genyen. Kote ke granmoun ka jwe tou, granmoun ki bezwen kòmsi ta di stimile lespri yo oubyen sèvo yo, yo ka jwe jwèt. Gen jwèt tou pou timoun. Jwèt sa yo se jwèt edikatif ke yo ye. Jeu d'intelligence. Jeu d'intelligence. Epi nou gen plis jeu ankò tou n ap toujou ajoute, ajoute chak tan nan aplikasyon an. So, next feature nou gen, nou gen konpa klas. Kote ke anndan sistèm sa, nou ofri konpa klas pou moun nan mond lan nèt an jeneral. Tout moun te konnen mèt konpa wi. Vwala. So, kote gen anpil Ayisyen ki panse ke konpa a se yon dans kòmsi vay ke vay li ye. Sa nou fè, nou kreye estrikti avèk disiplin kote ke nou vle lemond antye kounye a pou yo ouvri, pou yo konn sa vrèman ki rele, ki sa ki rele konpa dans lan pwofesyonèl. Se sa fè ke nou gen klas an fransè, an anglè, an espanyòl, an kreyòl. Èske yon moun ki pa pale fransè, ou ka pran an kreyòl, yon moun ki pa pale kreyòl, ou ka pran anglè, yon moun ki pa pale anglè, ou ka pran espanyòl. So, n ap mete klas sa yo nan diferan pati pou yo menm kote ke y ap klike nan lang prefere yo a. Pou yo ka konfòtab. Pou yo ka konfòtab. Bagay entèlijan nèt, Claudel. Kounye a la, men moun ki ta vle aprann klas pi rapid, nou gen premium tou, kote ke moun nan ka aprann pi rapid. L ap just nan menm frè ke l peye a, paske nou, moun nan chaje men sèlman pou kounye a la, on spesyal, 30 dola sèlman pou tout ane a. 30 dola pou tout ane a? Pou tout ane a. Moun ap gen aksè avèk fim yo, epi l ap gen aksè avèk klas premium yo tou, moun ap tou devni yon VIP. Avèk 30 dola sèlman, moun ap tou devni yon VIP. So, tout lòt enfòmasyon enpòtan, moun ap ka jwenn li. L ap ka jwenn yo anndan aplikasyon an. As the premium client. As the premium member. Vwala, se sa. So, mwen wè ke gen ladan ni kankou videyo, m wè videyo pa kankou YouTube, kankou videyo YouTube, edikasyon, sou baz edikasyon an. Edikasyon li menm sa nou fè, nou entwodui kominote ayisyèn avèk sa yo rele AI. M annik tape sou li la. Wi. Kominote nou, nou entwodui Ayisyen avèk AI. Wi. AI la li menm ki sa li ye, se entèlijans atifisyèl. Kote ke Ayisyen, sitou k Ayiti k ap gade cho sa kounya, Ayisyen pa oblije fè rechèch yo an fransè. Yo ka fè rechèch yo an kreyòl, y ap jwenn repons yo an kreyòl. Ah wi, ok. Sètadi, nenpòt rechèch moun nan ap fè, li ka fè l an kreyòl, l ap jwenn menm repons li ka jwenn an fransè a, an anglè. Epi avèk AI sa, moun yo ka aprann lang tou. Yo ka aprann pale nenpòt sa moun nan bezwen konnen avèk ChatGPT a, l ap jwenn. Epi sa nou fè tou. E fò nou di yo ChatGPT se yon resous AI tou, ki kankou yon sòt de ansiklopedia k ap ba yo tout enfòmasyon ke yo bezwen. Se sa. E m konnen ChatGPT an anglè, but m pa t konnen ke app lan t ap transfòme l an kreyòl. Wi, l an kreyòl. Sa, sètadi nenpòt rechèch moun ap fè, ou ekri l an kreyòl, epi moun nan ap jwenn repons yo an kreyòl anndan ChatGPT. Epi tou, nou kreye 2 bibliyotèk pou kominote ayisyèn nan an Ayiti, pou elèv Ayiti yo. So, bibliyotèk sa, nou gen yon bibliyotèk lekòl klasik, kote ke si w vire la, w ap wè ke lè nou klike la, etidyan an Ayiti yo ap gen posiblite pou yo telechaje liv an Ayiti, lan lang yo, an fransè, paske liv yo se an fransè yo ye. Yo gen liv ekonomi, yo gen liv jewoloji, yo gen liv kòmsi edikasyon, sitwayènte, syans, istwa, premyè ane, kòmsi dezyèm ane. So, nou gen yon bibliyotèk pou lekòl klasik, epi nou gen yon bibliyotèk pou inivèsite tou. Lè moun nan ale, l klike nan pati inivèsite a, l ap gen liv inivèsitè. E chak tan n ap, epi moun nan sa l ka fè, li ka telechaje liv la sou telefòn li oubyen sou konpitè l, li ka etidye, paske liv sa yo disponib pou yo telechaje an Ayiti pou tout itilizatè. Telechaje, you mean in English like e-books? Yeah, tankou e-book, vwala, se sa. What? E-book, yeah. Are you kidding me? Yeah, pou yo ka telechaje. So, se kòm kou m ta di w, ou devlope yon teknoloji ki kapab ede non sèlman pa bò isi, men Ayiti tou. Wi, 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 se sa, se sa, wi, paske Se yon Elon Musk w ap fè la, yon kout Elon. Paske ide prensipal la, se pou nou goumen kont analfabetizasyon an Ayiti. ChatGPT a, sa l fè, se kòm ta se yon revolisyon nan kominote ayisyèn nan, pou edike pèp ayisyen, pou fè ayisyen konnen ke ou pa oblije pale franse pou fè rechèch, pou fè l konfòtab, sètadi ou ka fè rechèch ke w dwe konnen an menm lang ke w pale, ki se kreyòl la, epi w ap konprann li, w ap ka li l tou an kreyòl. Beautiful. Paske gen anpil rechèch ke nou menm nou fè e nou poste sou paj YouTube nou, se an kreyòl nou fè l anndan app la pou moun yo ka wè reyalite aplikasyon an, ke yo ka fè rechèch an kreyòl anndan aplikasyon an. So sa vle di ke nan app sitou pou Ayiti an, edikasyon an, Ayisyen yo ki pa t gen ide de Ayiti, nou t ap mansyone l la talè an, ou ba yo opòtinite pou yo fè rechèch Fè rechèch sou Ayiti. Sou Ayiti an kreyòl. E ke gon gwo library encyclopedia ki la, ki pral pale yo de Sitadèl, ki pral bay dè enfòmasyon enpòtan, Tout sa yo bezwen. Ki pral ba yo les histoires d'Haïti, nòmal. Se pa kòmsi ti bagay, histoire d'Haïti, le récit d'Haïti, sa se ki pral ba w bon enfòmasyon. Vwala, se sa, se sa. Sa fè pati edikasyon an. Epi tou, nou gen yon lòt platfòm ke, yon lòt sèvis ke nou ofri ki de Ayiti. Anndan Ayiti a li menm, anndan Ayiti a li menm, se la ke lòt nasyon pral gen posiblite pou konprann de Ayiti, pral aprann de Ayiti. Nou gen History of Haiti, kote ke nou mete tout sa ki gen rapò avèk Ayiti anndan la a, pou moun ki pale anglè yo, ki vle konnen de Ayiti. Epi tou, nou gen sa ki rele remèd natirèl tou, pou moun, pou Ayisyen, gason ayisyen yo ki gen pwoblèm, ou konprann, pwoblèm avèk gason pa ka kanpe yo. Kote ke nou mete remèd natirèl, kote ke yo gen posiblite pou yo jwenn resous an kreyòl, pou yo konn ki remèd pou yo fè pou bay natirèl. Anndan plas kote yo ap jwenn resous sa yo chak tan 24 sur 7. Epi tou nou gen sa ki rele radyo. Vwala, nou gen radyo Ayiti pou yo menm kote ke yo ka tande radyo Ayiti. Plis ke 1000 stasyon radyo Ayiti disponib anndan aplikasyon nou an. Depi moun nan klike la, l ap ka tande nenpòt radyo ke l vle ann Ayiti. Vwala, sa se pa w la, sa se pa m nan. So vwala, so wè la, sa se kote moun nan ka klike pou l tande plis ke nenpòt 1000 stasyon radyo ann Ayiti. Epi tou, on di pa egzanp, on moun ki bezwen konnen de nouriti ayisyèn, moun nan ka klike pa egzanp nan kwizin ayisyèn. Lè l klike la, l ap jwenn tout kote, tout bagay manje Ayiti ki genyen nan pati Ayiti a. Tout dish, tout pla ke nou genyen, resèt. Egzakteman. An di pa egzanp, on moun kounye a bezwen fè touris ann Ayiti, li pa konn kote pou l ale, si l klike pa egzanp nan lye, nan lye, l ap jwenn tout kote pou l ale ann Ayiti, ki zòn pou l ale, ki bò Sitadèl ye, Okap, tout kote anndan. Are you kidding? It's like a map of Haiti, but ki sou app lan, ki tou di w ki kote w ap ye, sa k gen nan zòn kote w ye an. Si moun nan bezwen legliz, l ap jwenn li nan zòn li. Li bezwen restoran, l ap jwenn nan. Wi, pou Ayiti, egzakteman. So, menm jan bò isit Ozetazini tou. Vwala, se sa. So, nan kounye a la, Kelly. E sou app lan, se menm bagay lan pa bò isi, si moun nan bezwen. Of course, avèk teknoloji, nou bezwen legliz, nou bezwen restoran, nou deja konnen n ap jwenn li. Men pou Ayiti, now, kounye a sa se efikas. Wi, sèke si moun ap chèche kote, si moun ap pral yon kote Ayiti, li bezwen konn ki bò pou l ale, avèk app la, l ap di konsa ke, men ki bò Okap ye, men ki bò tèl bagay ye, men ki bò tèl bagay ye. An di si moun ap chèche yon moniman oubyen nenpòt sa lye moun ap chèche a, l ap di men ki bò l ye. Men nou gen lòt bagay ki vrèman, vrèman enpòtan pou Ayisyen yo, nou sipoze konnen yo. Pa sèlman pou Ayisyen non, pou lemonn antye, men nou kreye sa pou Ayisyen yo. Haitian Restaurant. Restoran ayisyen Kanada, Lafrans, epi Etazini. Nou gen yon sèvis ki rele lokasyon. Lè Ayisyen klike nan lokasyon, sa nou pral fè, ann di pa egzanp, si m ap chache yon restoran ayisyen Kanada, oubyen ann di pa egzanp Etazini. Mwen klike by category. App nou an gen yon teknoloji, lè w chache pa egzanp restoran ayisyen Kerline, oubyen ou ka mete pa w la pou Kanada ou menm, chache Kanada. Lè m klike nan restoran Etazini, kisa l fè? App la li jwe nan sistèm nan, pa rapò avèk kote m chita la, li pral di m ki restoran ki pi prè m. E sa pi pwisan toujou ke Google. Ayayay. Ann di pa egzanp la kounya la. Ki distans restoran ap ye? Yeah. Ann di pa egzanp kounya la m chita la, app la ouvri, li di m ke kote m chita la kounya men ki restoran ki pi prè m. Sa vle di ke si E li mete l anvan. Li mete l anvan, li mete l sou tèt li. Èske si mwen te Delray, li t ap di m ki restoran ki pi prè m Delray. Nan Delray. Si pa egzanp m te West Palm Beach, li t ap di m ki restoran ki pi prè m nan West Palm Beach. Sa vle di ke li tou pik lokasyon m nan, epi l di m ki restoran ki pi prè m. Ann di pa egzanp kounya m pral Kanada. M klike sou Haitian Restaurant Canada. App la pral di m ke de Florida kote m chita ansanm avè w la la, ki restoran Kanada ki pi prè m. Li ban m tout lis restoran ayisyen yo nèt ki Kanada nan moman la. Men tout la nèt. Epi l di w ki distans li ban m ki distans. Men si mwen Kanada kounya la, l ap di m ke men ki restoran ki pi prè m pa rapò avèk kote mwen rete a. Sa se pati lokasyon an. Men youn nan bagay ki enpòtan tou se ke la a, nan pati app la kote ke, ann di pa egzanp si yon moun gen yon biznis, yon auto repair. Lè n mete auto repair yo la pou moun ki gen bagay ki fè mekanik yo, App la ap di nou ki auto repair ki nan zòn kote nou ye a tou. Ki gentan tou pre w la. Tou pre m nan la. So, basically, yon moun ta di nan tèt li, ah, se menm jan a Google. Non, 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 non. Non, non, non. Sa se yon bagay toutafè diferan. Diferan de Google. Paske li ba w enfòmasyon an kle. Epi li ba w pli presize. Pli presize, vwala. Epi distans ou tou. Epi jan l gentan fè l byen vit lan tou. Vwala. So, se yon bagay eksepsyonèl. Ann di pa egzanp, Kelly tou, yon moun ap chache pa egzanp, yon moun pa egzanp an Frans, li byen vin Etazini. Epi li di konsa ke, bon, m ta renmen konnen kisa m ka fè Etazini, pa egzanp, m ap vin Florida, oubyen Washington DC. Moun nan ka ale nan USA Tourist, lè l klike nan USA Tourist, kounye a app la pral ouvè pou li, l ap ba l tout city, tout vil ki gen Etazini an. Ann di pa egzanp, li prale Washington, lè l klike nan Washington, app la ap di l tout aktivite l ka fè nan Washington nan. Ou se la? Li di konsa ke Tout otèl ki genyen, bon, pou kounya la, nou pale de aktivite, nou pa mete otèl yo kounya, nou mete sèlman, yes, tout aktivite entertainment. N ap chèche entertainment. Kounya nou mete tout entertainment yo nèt, tout moun nan ka fè nan Washington. De menm tou pou lòt city, lòt vil ke moun nan kapab tou l ka fè.